Tout otorite, madanm pitit otorite, dwe viv nan peyi a, dwe rete nan depatman oubyen nan komin li reprezante a. Tout otorite, madanm pitit otorite, dwe viv nan peyi a, dwe rete nan depatman oubyen nan komin li reprezante a. Tout otorite, madanm pitit otorite, dwe viv nan peyi a, dwe rete nan depatman oubyen nan komin li reprezante a. Nou di non! Ou pa ka otorite pou madanm pitit otorite byen w nan peyi letranje. Nou di non! Ou pa ka ap travay nan leta, ou se fonksyonè leta pou pitit ou lekòl nan lekòl prive, nan fakilte prive. Nou di non! Ou pa ka otorite, fonksyonè leta pou w malad se nan lopital prive w al pran swen. Leta pa fè peyi, se sitwayen ki fè peyi. Ayiti pou Ayisyen, ayibobo! Mwen tankou map gade toya toya dam nan kap di fok tout moun gen mad non ou paka mande ou paka mande non ou paka mande pou yon nèg kap fè politik pou madanm ni se a pitit li pou mande sa fok gen sekirite pou mande sa fok gen stabilite men kounye ou paka mandem pou madanm mwen isi pou nèg vin konyen nan mouda nan bouboun li ansanm lòt la kanpe nan tèt li lap fèl fè sa ou konnen m konnen an epi men menm yo pase sou mwen tou. Ou pa ka mande m sa. Mentnan si peyi a stab, mwen kanpe dèyè Toya. Si vin gon minimòm, m kanpe dèyè Toya. Ou konn sa m vle di w la? Men yon nèg k ap viv Pòtoprens la, jodi a, yon nèg k ap viv Latibonit, ou ka met madanm ou? Men menm k ap viv Jakmèl la, ki sou tansyon toutan, paske ou di m nèg yo tou pre la. Ou di m nèg yo a katrèdtan de mwen la. Men menm zam mwen toujou sou mwen. Zam mwen toujou anba kabann mwen, galil mwen, tout bagay, men m di w nèg sa, e senatè m te ye. E senatè m te ye. M oblije pwoteje tèt mwen. M konte sou nou pou n al eksplike ex senatè a sa nou bezwen an. Se pèp ki bay pouvwa. E pa nou k bay pouvwa, men y ap tande pèp la. Bon, se yon gran opòtinite ke n jwenn pou n kòmanse tande panse nèg yo. Men gen de nèg la Jerry, yo pi michan ke gason sa a wi. Tout otorite, madanm pitit otorite dwe rete nan peyi a, dwe abite nan depatman an oubyen nan komin ke l reprezante a. Se swa n sa oubyen n pa sa. Nou dwe jwe tout ti vis avèk nèg isit. Paske nèg isit e visye yo ye, se vòlè yo ye, yo pa gen konviksyon, yo apatrid. Fòk nou jwenn yon fason pou n fè yo fè peyi a mache. E vre! Kontinye! Kontinye lokalite w la sansibilize moun ann ale! Pawòl la pale! Pawòl la pale! Anmwe! M kontan! Ann ale! An nou bay pouvwa wi. Apa nap souzestime tèt nou. Pouvwa se nou. Degaje nou. Reponn konpatriyòt la pou mwen. Reponn gason an. Tou reponn avèk tout lòt kap gen pou yo vini yo. Paske jodi a se li menm men gon pakèt lòt dèyè kap vini wi.